l desann pantalon pitit moun yo wi. Anndan bis lekòl la wi, pitit la gen 5 an. Ayisyen, nou genlè pa tande mesaj sa. Pataje videyo a paske m pral eksplike nou egzakteman kisa yon timoun 10 an fè yon timoun 5 an anndan bis lekòl. Anpil nan nou pa janm pran tan nou pou n pale avèk timoun nan lè l sot lekòl. Ou wè ti pitit 5 an ke ti pitit 10 an fè sa nou gentan konnen li fè l la. Ti pitit la pa janm di manman l a papa l sa k pase. Se kamera ki nan bis lan ki kaptire sa k ap pase a, epi lekòl la pa ka kenbe sekrè, bagay la sekrè, yo lage l nan lari an. Nou menm nou gen pitit nou k pral lekòl, sonje, on timoun 5 an, li wont, li jennen pou l konnen on lòt ti gason, 10 an parèy li fè sa l fè l la. So l pa janm di pèsonn anyen. Mezanmi pale a timoun yo. Poze timoun yo kesyon. Nou pa ka m konnen Etazini, se pou nou travay. Nou pa ka chita ap travay, travay, travay sèlman. Epi nou pa gen on ti moman, on ti tan de dyalòg a pitit nou pou nou konnen kòman lekòl la te pase, sa k te pase nan bis lekòl la. Manman pitit, papa pitit, pataje videyo sa pou tout manman pitit, tout papa pitit nan peyi Etazini ka konnen kòman pou yo fè atansyon, kòman pou yo pwoteje pitit yo avèk pale. Kominikasyon se kle. M ale.